gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ay, yo mete m deyò, mesye. Yo mete m deyò pou lajan kay m pa ka peye, mesye. M ap oblije kite kay la, men m poko konn kote m prale non, mwen menm. M pa konn kote m prale dirèkteman, men se deyò yo mete w, se deyò pou ye. M ap chache yon kote m kouche kanmenm. Mesye, lavi. Ay, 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 o. Lavi Elio. Mesye. M kite bèl lakou sa vre, mesye. Ay. Bonswa. Ok. W ap antre? M ap antre. E kiyès ou bezwen? Elio m bezwen. Men li pa la non. Madanm li pa la tou? Antre non, mwen ka fè. Sista! Wi bro. Moun ap mande pou ou la wi. Oh sista kòman w ye w nan zòn nan? Mwen nan zòn nan e ou menm? M anfòm wi. Kote Elio? Elio pa la non. M ap rele Elio m pa ka jwenn li non kote l? Elio pa la l nan lari. Men kòman l nan lari kot telefòn li? M pa ka di w Elio granmoun li pa timoun. Waw. Ok m konnen l granmoun men m ap rele l mwen pa ka jwenn li men m vin la m pa ka jwenn li ankò e m bezwen l. M pa konnen sa telefòn li genyen antoulèka Elio pa la l sòti. Kot bebe? Bebe ap dòmi. Ok. Men kilè m ka jwenn Elio m pa ka jwenn li nan telefòn. Bon madam nou pa konnen menm Elio prese Elio pa rete la ankò. E pa nan fèm ri. Elio pa rete la ankò. Kot Elio rete? Bon mwen m pa ka di w. Paske li kite kay la. Li pa rete isi ankò. Ou si sa w di an? Ki rezon k fè l sòti isi an? Antouka kay chèche. La pa konn sa l gen m pa konn. Ki kote m ap al jwenn li? Bon, mwen menm ki sè Elio, Elio sòti li pa rele m. Nou menm nou pa rele m tou epi mwen menm pou m al chèche l. M pa konnen kisa w gen ansanm avèk frè w la. Si frè w la sòti, li pa rele w, li pa di w anyen, e pa mwen ki pou di w. Kòman e pa ou pou di m nan, e pa ou pou madanm li? Non, paske mwen k madanm la, vle di m gon rapò pou m ba l. Anben nou met tèt nou ansanm nou mete l deyò. Ebyen si yon voryen li pa ka regle anyen tou nòmal li deyò wi. Jodi a l voryen. Li te yon bo kanmenm. Li ton bo ou fè pitit pou li l ton bo. Bon sista ou pa gen tout pale pou ap pale ansanm avè ansanm avè manzè konsa non. Elio pa gen dwa pou li anndan yon kay kounye a pou nou di m li sòti li pa ret la e tandiske men madanm li pa ka banm rezon. Madam li pa rete la ankò fò w tande ou gen zòrèy li pa rete la ankò bon se twòp pale anpil. Fò w ale menm. Non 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 twòp pale Se ri nap fèm ri wi m pa konn kote frèm ye epi Li pa rete la ankò se sam diw li pa rete. Nou metem deyò e pa vre? Nou metem deyò. Bon wi menm jan li soti a ou vin se disizyon ou mèt ale ou mèt ale. Si se lapolis poum pran pou nou banm frèm nan nap banm wi wi. Ebyen ay chèche lapolis. Enben ok. Madam nan vin bay moun pwoblèm anndan kay la la oh gadon koze. Nèg la la nèg la anyen pap remèt. Presyon lap vin bay moun anyen pap remèt wi. Anyen pap remèt epi kounya la nèg la. Ey ey ey. palan de sa, bèy la ka di pou nou wi. Nou fin mete lòt la deyò, pou fini men fanmi li ap vin mande pou li, nou pa ka di anyen. Bagay la ka di pou nou wi. Bon, sista, jodi a bagay la ka, bagay la ka di pou nou. Ou tande l di konsa, si se lapolis pou l ban nou, l ap ban nou lapolis pou nou ba l frè. Bagay la ka di pou nou. Bagay la ka di pou nou wi. Bon, mwen di kisa w panse m te ka fè la, m te vle pran lari a. Pito w pran lari a, gade pou wè kote y a karese l pou n wè si l a tounen lakay la wi. Men ou menm tou sista, ou pa te pou mete mouche deyò menm non. E kiyès ki t ap pouse dife? Ki moun ki t ap pouse dife? Kiyès ki t ap pouse? An? E pa mari w li ye? An? Mèt kote m t ap pouse dife, ou pa te pou di l rete? An, se sa w di? Se sa w di? Antouka, soti deyò pou al chèche l ban mwen wi. Ou soti deyò. An? Pou al chèche l ban mwen. An? An, kounye a la, an, ok, pa gen pwoblèm. E vre? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou menm ki t ap maltrete l la, kounye a ou menm ki fè m mete l deyò, kounye a w kanpe w di m pa t dwe mete l deyò, ebyen yo toulèka. A si mwen nan lari a, m ap, si mwen nan lari a m ap pete tèt li. M di w sa. Ale chèche l. E li ka on plim nan cheve l manyen l. Se vre, i fin ban m konsèy. I fin ban m konsèy wi. Pou m mete lòt la deyò, kounye a i vle lage chay la sou do m. Ebyen mwen avè w nou pral kontre. Nou pral kontre tande jèn gason. N ap kontre. Ay, lavi Elio se yon istwa. Kote m ap pran la menm mezanmi, kote m ap pran, bon mwen pa konn kote pou m pran non, kote m ap pran la nan lè sa la menm, moun sa yo mete m deyò nan lè sa, solèy kouche sa, kote m konnen pou m pran, m pa konn kote, oh manman Mari kote w ye a, sove m non, kote m konnen pou m pran la nan ka sa, nan lè sa yo mete m deyò a la mesye. Antouka pa gen pwoblèm. Toutan m tande bri bò isit m ap chache kote k gen bri. M ba nou. Ouh, sa m ta fè la? Solèy kouche, m pa gen kote m ta ale. M ap kouche la annatandan, epi demen si Dye vle lè l jou nan katrè, m a pran lari pi rèd. Ou konprann? Se sa m ap oblije fè wi. M ap pran lari pi rèd. Bon sa m oblije fè l la. M oblije fè l la. Sa di la, l dwe fimen l bwè oubyen ki pwoblèm li dwe gen? Tèt chaje. M pa rekonèt li non, m pa sanble a yon moun m rekonèt. Men yon wout isi, yon wout isi, yon wout isi, bon mwen m pa konnen ki kote pou m fè. Mwen, m pral tounen tounen m lakay la, pase mwen, mesye oo. Chè, wè lavi sa, lavi sa li di anpil wi. Kounye a, sista fin mete mari deyò, li pa chèche lòt moun pi bèl pote chay la se mwen. Epi sè misye menm vin lakay la vin ban m presyon. Bonswa mesye, kòman w ye? Mwen pa pi mal. Ou anfòm? M anfòm wi, gras a Dye. E ou menm? Mwen trè byen wi. Ok. E, m wè mesye k kouche atè a la, m pa konn si w rekonèt li, paske m pa, m wè l enkoni pou mwen, m pa rekonèt li. Wi. Wi, yon mesye k kouche la, men ni. Ki bò l ye la? Men ni, men ni, pa de bay sa, bò wòch sa atè a. Oh, ebyen, ann rive non pou m wè. Pase mwen menm mwen gen yon moun m ap chèche, m pa janm ka rankontre li. Oh, m pa konnen, m pa konnen non, mwen m pa rekonèt mesye a, m pa rekonèt mesye a non, men l kouche la, men mesye a wi. Wi, e pa Elio sa? Elio, l ap dòmi. Elio? M sezi wi. Ki moun? Bon, nèg sa w fè konsa? Ou menm ankò? La w vin kouche? Ou menm ankò? Wi, m rekonèt li. Se ansanm avè sè m li ye. Kounye a la li kite kay la. Kounye a se li menm m ap chèche paske i gon sè i ka ale lakay la k ap ban m presyon, i vin ap ban m presyon, men aprè sè m nan menm i pa chwazi lòt moun ki pou pran lari ki pou ap chèche misye se mwen menm. Ou menm ankò tounen la? E kòman? Kòman ou menm ankò a? Ou pa sonje kisa w te fè m? Kòman w ye madanm? M anfòm wi, mwen m pase m wè w la. Leve men pou n ale. Ki bò? Ki kote? Kote m pral avè w? Men mesye, ou etonye nan lari a, si mesye a vin chèche w, ou ka ale. Madanm, talè m ap eksplike w. Men non pa gen esplike la, ou ka ale, e pa lè m ap gade ki kote ou kouche. Madanm, ban m di w yon bagay byen. Ban m di w yon bagay. Ou wè menm, m fè kwè m pa rekonèt ou. Ou wè misye? Misye se bòfrè m ye. E se bòfrè m ye a m fè pitit avèk sè a misye. Ayè yo mete m deyò. Pou lajan kay m pa ka peye. Tandiske, m gen anpil ane m ap viv avèk sè a, misye pa t menm la, se nou k antre sot Ayiti, vin la nan peyi a. M antre nan peyi a, m lajan m k antre nan peyi a. Epi pou yon mwa kay m pa ka peye, sè a pete dyèl avè m, misye menm ki pouse dan m ki mete m deyò lakay li. Misye ki mete m deyò. Ebyen pa m vin chèche w. Ou vin chache pou mwen ki bò? Avè m lakay la. M pito mouri la, m pa fon pa avè w. Ou pa ta fè sa M pa fon pa avè w. Move moun ou ye. Lavi a son boul k ap woule. De tout fason, Se yon move moun ou ye. Ou pa ka vin chache m pou m ale lakay ou menm. Si w vin fini m, si se fini ou vin fini m, woule wòch la w fini m. Woule wòch la w fini m. M pa Se manti misye ap fè, jan l esplike w la e pa konsa bagay la ye. Se pandan sè m nan ap pale avè l, li di konsa fò l mache dèyè travay paske li pa ka bay tout jounen chita la avè yon vye gita plede fè bri. Madanm sè w la, wi, mari sè m nan. Ok, bòfrè ou. Wi, leve ann ale nèg. M pa prale non, m pa prale. Ou pa prale? Mesye, mesye, men bon m di w, si yo ap pale avè w trè saj, mwen m pa wè pou ki rezon pou te oblije pran lari a. Madanm, se pa vre, se pa vre, m di w sa deja, se pou lajan kay m pa ka peye, yo pran yo mete m deyò. Ou konprann? Se pou lajan kay m pa ka peye, yo pran yo mete m deyò. Mesye, m pa rekonèt ou, men m pa gen konsèy lakay mwen, men m ka eseye di w yon ti bagay. Se ke si moun nan lakay ou pou yon mwa kay li pa ka peye, m pa wè rezon e bòfrè w li ye, m pa wè rezon pou oblije mete l deyò. Paske jodi a pou li demen si Dye vle ka pou ou. M pa t mete, m pa t mete misye deyò. Kounye a se pandan sè m nan ap pale avè l, l ap di chèche travay pou l chèche travay, epi kounye a se nève li nève li leve l ale. Ann ale nèg. Non, m pa pral avè w. Kounye a, m konn sa w bezwen. Ou bezwen pou sè w la vin mete moun nan prizon bò isi a. Se pou mete m nan prizon men m pa pral lakay mete m nan prizon. Ebyen kisa w ap fè? W ap ret nan lari a? Si mwen yon moun ki gen bon kè ki ranmase m, m ap pral lakay li. Men nan lakou sa a, tan m bay ladan, wòch la mèt woule anwo m la, m p ap fon pa. Mwen m p ap fon pa. Ebyen, bueno, mwen menm m pa ka di w, m pa ka di w m pral avè w lakay mwen non. Men kisa m ap fè? E m pral avè w lakay mwen, m pa konnen si se diran aswè a oubyen si se demen oubyen si se 2 jou, 3 jou. Mwen mèt te fè yon jou lakay chak grenn moun ki egziste. Nan 5, nan 5. Non, kounye a, w asepte? W asepte pou mwen pral avè l lakay epi mwen menm m ap pran prizon, m ap pran prizon, mwen vin pran prizon. Pou l pa deside ale, èske m ka kite l nan lari a? Jan sèy la vini la, sèy la vini tankou se bat li vle bat mwen lakay mwen la, an, w asepte pou al avè l? Men non, si l pa vle al avè w, li pa ka ret nan lari a, cheri. Men, e ou menm, kòman w rele? Kòman w rele? Sa w bezwen konnen?